le 9 avril 1804, 3 mwa sèlman apre pwoklamasyon endepandans peyi Dayiti. Jeneral Jean-Jacques Dessalines t ap reflechi anpil kijan pou l te pwoteje bèl libète ke pèp ayisyen te pran avèk fòs kouraj li. Li te kòmande tout gwo jeneral lame li yo pou yo te konstwi yon pakèt fò sou tout tèt mòn ki pi wo yo, nan tout depatman peyi Dayiti, pou yo te fè tankou chèn ki soti nan nò rive jouk nan sid. Men èske nou konnen poukisa se sou mòn yo sèlman nou menm Ayisyen nou te konstwi fò sa yo? Jeneral Desalin pa t vle fè menm jan avèk kolon blan yo, ki te plis konstwi fò pa yo a bò lanmè, pou pwoteje vil yo avèk pò yo, ak komès ki t ap voye richès nan peyi Lafrans. Li menm, se libète yon pèp ke l t ap defann. E pèp sa a, lè l t ap defann libète l, se mòn li te konn pran pou li. Mòn sa yo, se te teritwa pa l tout bon, ke l te vin bòs nan defann. Men ki estrateji Jeneral Desalin te deside fè. Li di, depi nou tande premye kout kanon ki avèti nou, men bato ènmi k ap pwoche bò kot nou yo, tout fò nou te pran nan men blan yo, ki bò lanmè, gen pou tire sou yo. Si fò sa yo ta tonbe, popilasyon an gen pou yon sèl misyon, mete dife nan vil yo epi pran mòn pou yo. Se poutèt sa, tout fò ke Jeneral Desalin te konstwi sou tèt mòn yo, yo te kontwole tout wout ki te mennen andedan tout teritwa peyi a. Anplis de sa, chak fò te gen je sou fò ki pi pre l la, pou yo te ka kominike antre yo. Se konsa, si yon bato ènmi te atake peyi a nan nò, nan detwazèdtan, fò ki domine kòt nò a te ka avèti ak yon kout kanon epi yon gwo boukan dife, fò ki Plato Santral, Latibonit, Lwès, rive jouk nan Sid, nouvèl la te gentan gaye nan tout peyi a. Yon vil tankou Machan, ki te kapital Jeneral Desalin te chwazi a, li te genyen sis fò ki te pwoteje l. Fò Laferyè, ki te vin tounen Sitadèl Anri, te defann tout plèn dinò ak plizyè lòt fò. Fò Oje te defann mòn anwo Jakmèl. Fò Oranje, sou tèt mòn Kawo, te kontwole Latibonit pandan l ap gade Fò Dwèt ki te domine Lakayè. Se konsa, plis pase 30 fò te vin kontwole tout anndan teritwa peyi a. Jodi a, nou vin vizite Fò Jak ki domine tout Pòtoprens. Fò sa a ki nonmen pou Jan Jak Desalin ak yon lòt fò ki rele Fò Aleksann lan lonè Jeneral Aleksann Petyon, yo toulède pwoteje kòm patrimwàn nasyonal andedan yon bèl pak istorik nan seksyon kominal Bèlvi Lamontay, ki fè pati komin Petyonvil. Lè w kanpe sou tèt Fò Jak, ou ka voye je w sou Chèn dè Mate, kote Fò Dwèt ap gade w. Bèl rezo fò sa yo inik nan tout Amerik lan. Se sèl koleksyon fò nan lemonn ki konstwi pou defann libète yon pèp nwa. Ban m repete l ankò, se sèl koleksyon fò dan lemonn ki konstwi pou defann libète yon pèp nwa. Chak fò sa yo se yon moniman ki pou fè n sonje kijan zansèt nou yo te trimen, menm apre lendepandans, pou n kenbe libète sa. Jounen jodi a, menm jan avèk tout fò sa yo, chak Ayisyen te dwe kanpe tankou de santinèl pou n defann avni peyi Dayiti. Tankou fò sa yo ki kanpe djanm jouk jounen jodi a, se pou fè n chonje ke libète n se pran nou te pran l avèk zam nou, san nou, se pa kado yo te fè n kado l. Ann deside jounen jodi a pou nou leve tèt nou byen wo, pou nou merite gwo eritaj sa yo. Zansèt nou yo te met tèt yo ansanm pou yo kreye yon nasyon. Ann nou met tèt nou ansanm pou nou konstwi avni l. Lè nou konstwi sou istwa nou, nou konstwi yon avni ki fè plis sans, ki sanble ak nou e ki pi bèl. Pwogram sa a se yon pwojè ATH, Asosyasyon Touristik Dayiti, pote pou nou, patwone pa Explore Haïti, pou sansibilize pèp ayisyen sou kesyon patrimwàn peyi a, epi aprann nou konnen l, pwoteje l ak respekte l.